Ebyen, nan yon relasyon, kisa yon gason ap chèche nan yon relasyon? Ah, men sa n ap chèche nan yon relasyon, nou menm gason. N ap chèche yon moun ke nou kapab fè konfyans. Yon moun menm dèske nou fuck up nan lavi a, ki kapab gade nou, ki kapab pran kouraj ansanm avè nou. Ou konprann? Yon moun ki ka pouse nou, ki ka pwoteje nou. Nou menm tou gason nou bezwen pwoteje, ke nou pwoteksyon. Ou konprann sa m di w la? Yon moun k ap veye sou nou. Yon moun kòmsi m ka di l sekrè m, san ke m pa, kòmsi, m pa doute ke moun sa ap kite m yon jou. Ou konprann? Ebyen, se sa n ap chèche ka yon moun. N ap chèche kòmsi se yon dezyèm manman n ap chèche. Kote pitit la ka al fè nenpòt bagay, li tounen kay manman l, l ap jwenn menm lanmou an. Manman an gen dwa fache, manman an gen dwa bat li, manman an gen dwa mete l deyò, aprè sa se pitit gason l li ye. Li di, pitit mwen vin lakay ou.